Franch, man, si m konnen e konsa, man, Brezil te ye, man, m pa t ap vini, man. Pou 1 an, man, m fè chita lakay, dòmi, leve san fè anyen, man. Kò m fè mal, man, bagay yo rèd, man. 1 an san travay, baz. Oh, sa misye gen, apa w pale pou kò w, Adson? Oh, baz. Sa w genyen, man? A poze, man, pwoblèm, man. Pwoblèm ki nan kò nou, baz. Pwoblèm, baz. Monchè, m vin kote w la, man. M vin kote w la, moun yo di m ou chita dèyè kay la la, man. Sa k genyen, man? Ah, m kouche anndan twòp, man. M vin pwopoze m la, man. Ah, fè 1 an, baz, ap pede kouche, leve, kouche, leve, baz. Pa gen okenn aktivite, man. San travay, man. Oh! Ah, monchè, bagay yo rèd, man. Ou pa janm ka jwenn travay sa toujou, man? M pa janm ka jwenn anyen non, baz. Depi 1 an isi, man, ou pa janm travay? Ah, monchè. Jan w tande a, baz. Pa janm ka jwenn anyen, man. Pwoblèm sa pral rezoud, man. E vre, baz? Ah, monchè, pwoblèm sa pral rezoud, monchè. Kouman on nèg fè 1 an isi pou pa janm travay la, man? Ah, monchè, baz. Eben, e kolòn mwen, monchè, w ap jere m, man. Ah, monchè, m ap jere w, monchè, m gon patnè m la, man. Misye ka jere sa, man. Konprann? Fè misye jere sa avè w, man. Ah, monchè, eben, kòman w ap fè sa la, man? Kòman w ap fè sa? Monchè, m ap mete w an kontak avèk misye, man. Konprann sa m vle di w? Kè m cho, baz. Kilè w ap fè sa, man? Kilè w ap fè sa, baz? Brother, si w vle, man, aprè midi a la, nou ka fè sa la oubyen demen maten, man. M ap mete w an kontak avèk misye. Pa gen pwoblèm, baz. Pa gen pwoblèm, baz. Pase ou mèt rilaks ou la, jan m di w la menm, misye se yon nèg ki gen menm pwoblèm ansanm avè w. Misye gen 1 an isi a tou, misye p ap travay baz. Ou konn sa m vle di w? M panse si nou 2 a met tèt nou ansanm, nou ka jwenn travay pi rapid menn. Di m kisa w panse menn. Ah monchè, moun ap pale bagay serye w bay w ap ranse w menm. Kot sa m di misye misye pa ka konprann la? Si m te fout jwenn kèk kout wòch la, m ba w kèk kout wòch m ale menm. Kot sa m di misye misye pa ka konprann la mesye? Woy. M pa konprann sa m di misye a menm. E sa m imajine w nèg pa ka gen 1 an isi pou pa janm travay. Sa vle di ke misye genlè pa chache travay. Ou konprann m t ap oblije mete l an kontak avèk yon lòt nèg ki p ap travay tou. Epi, misye pa ankouraje. Ou konprann sa m vle di w? Men kot sa m di misye, misye pa ka konprann la. M genlè mal pale. Antoulèka, m chen vre, mesye.